Pè, dans le nom puissant de Jésus-Christ, nou di w mèsi pou gras ou, pou favè ou, mizèrikòd ou. Mèsi pou lavi ke ou ban nou. Mèsi pou lasante, chè Seyè. Pè, a minwi an, nou remèt ou lavi chak moun ki te abòne avèk chanèl La Paix de Gloire e a chak moun ki poko abòne avèk chanèl sa, Seyè Dye. Mwen mande w bay yon touch espesyal a minwi an, Seyè. Nou konnen ke a minwi, Bondye vivan m nan, se lè sa yo fè espedisyon a minwi an, Seyè Dye. Se lè sa yo fè entèpelasyon, Seyè Dye. O Bondye vivan m nan, mande w se pou w epanye nou de tout espedisyon. Epanye w, Seyè Dye, de tout entèpelasyon k ap fèt a minwi an, Seyè Dye. Nou konnen ènmi an li mechan, Seyè. Nou konnen ke se a minwi, Seyè Dye, yo fè tout sakrifis, Seyè. A minwi an, Seyè, se lè sa y ap rele moun nan mitan kafou. A minwi an, Seyè, se lè sa a, Bondye vivan m nan, y ap fè tout sa ke yo pa dwe fè. Pè de glwa kont nou menm, Pè sen. O non de Jezikri, a minwi an, Seyè Dye, mande w se pou defann nou, Seyè. Defann nou, Pè de glwa. Defann chak moun ki te abòne avèk nou a minwi an, Seyè, k ap pase somèy de lamò nan minwi sa menm, Seyè Dye. Kote ke sa yo p ap fè nan je klè, ènmi an itilize, Seyè Dye, pou l fè yo fè l nan dòmi, Bondye vivan m nan. Mande w defann nou, Seyè, kanpe avèk yo a minwi an, Seyè Dye, paske w se Letènèl dèzame, ou se Wa dèzespri, ou se Lyon de la tribi de Jida, ou se etwal briyant di maten, ou se Seyè Dye, Wa dèzespri. O, ou imòtèl, envizib, Bondye vivan m nan, defann nou a minwi an, Seyè Dye. Mande w sa ki lopital yo, Pè de glwa, ki enfekte pa maladi kowonaviris sa. Mande w a minwi an, Seyè Dye, defann yo, Seyè. Bay yon touch espesyal a minwi an, Senyè. Bay yon touch espesyal a minwi an, Bondye vivan. Ou menm ki gen medikaman ke lèzòm pa ka fabrike, Seyè Dye. Men mande w tanpri, w ava ba yo medikaman sa, Senyè Dye. O Bondye vivan m nan, ke w kapab enjekte san w, Seyè Dye, nan lavi nou, Pè, ki se pi gwo viris san sa ye. Kote ke lè l anndan nou, Seyè Dye, okenn pwisans maladi pa ka kanpe, okenn fòs pa ka kanpe, paske san sa, li fò e li pwisan, Seyè Dye, e li menm ki ka fè n jwenn padon pou peche nou yo, pou nou kapab prezante devan w, Pè. Tanpri souple, Bondye vivan m nan, lavi chak moun ki te abòne avèk nou, lavi fanmi yo nan men w, Seyè Dye, sa ki gen pitit yo nan men w, Seyè Dye, menm lè nou pa ka site non yo, nou pa konn pwojè ke yo genyen, men ou menm nan omnisyan, Pè, ou konn pwojè yo, ou menm nan omniprezan, nan, Seyè Dye, omniprezan, omnipotan, Seyè Dye, ou konn pwojè yo, Seyè. M mande w tanpri, antre nan pwojè yo, defann yo, Seyè Dye, nan tout sa ki ap fè. Defann yo, Seyè Dye, nan tout sa ki ap manyen, Pè de glwa, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Pè, nou beni non a minwi an. Pran kontwòl lavi nou, chè Seyè. Pran kontwòl panse nou. Pran kontwòl lespri nou, Seyè. A minwi an, tout sa ki te leve kont nou, Seyè Dye, pou fè nou mal, se pou fè yo mal avan, o non de Jezi. Tout sa ki te kanpe pou elimine nou, Seyè Dye, a minwi an, e pou elimine yo avan, Seyè Dye. Tout sa ki te kanpe, Seyè Dye, pou detwi nou, se pou Bondye detwi yo avan, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Pè, mande w tanpri, chak moun ki la, ki gen pou resevwa priyè sa a minwi an, oubyen, Seyè Dye, pandan ke yo leve, Pè, mande w se pou touche yo. Sa ki malad, w ava geri yo. Sa, Seyè Dye, ki te gen pwojè, Seyè Dye, pou yo reyisi yon bagay nan lavi yo, se pou w fè li reyisi, Pè de glwa, o non de Jezikri. M deklare siksè, m deklare liberasyon sou yo, Pè. E m Seyè Dye, m deklare, Seyè Dye, e viktwa sou lavi yo a minwi an, o non de Jezikri. Pè, lavi nou pa kache devan w, men se kri kè m devan w, Pè. O non de Jezi, Pè, m priye w, ki viv, ki rèy au siècle des siècles. Amen. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ke gras Bondye kouvri nou a minwi an, ke gras Bondye kache nou, ke l ranpli nou, o non de Jezi. Se te frè Job.